Bonjou, bonswa, sa depan a lè w ap gade videyo sa. Bon, lan videyo sa, mwen pral esplike nou kòman mwen fè poulè o fou. La, si nou byen gade, n ap wè poulè a li deja netwaye. Se jis ke li poko epise. Alò, la mwen gen epis la. Se epis deja prepare, epis moulen ki deja prepare. La, epis la deja genyen vinèg blan ladan. Ok, epis la deja gen vinèg blan ladan. E la, mwen pral mete yon ti sitwon nan epis la pou vyann nan ka genyen yon bon ti asid. E la, m ap mete yon ti pe pèsi nan epis la. M ap mete enpe ten nan epis la osi. M ap mete enpe piman, kòm depi w ap fè vyann, fò toujou mete yon ti piman ladan. Epi, m ap mete enpe de poivre noir. Epi la, mwen pral mete magi lan epis la. Epi, m ap mete enpe de moutarde. Depi m ap fè vyann, mwen toujou mete moutarde nan vyann mwen. Paske li ba vyann nan osi bon gou. Epi mwen gen yon lòt ti engredyan mwen pral ajoute nan vyann mwen an, ki pou ba vyann nan koulè, paske lè w mete vyann nan o fou, se vre ke vyann nan ap dore enpe, men sos lan pou l ka pa vrèman sot yon sos ki blanch, paske mwen pa two itilize pat tomat nan vyann mwen, paske pou moun ki pa konnen, pat tomat pa two bon pou sante, magi, lè n ap fè manje, nou kontan mete bokou epis nan manje a, se vre, manje nou toujou byen asizone, men se pa two bon pou sante nou. Alò mwen menm pou mwen pa mete pat tomat, mwen ap mete sos sa, ki se sos soja, mwen ajoute l nan vyann mwen, men lè ou ajoute sos soja nan vyann ou, fòk ou pa mete sèl, paske li deja gen sèl, sinon l ap sale vyann nan. Fòk ou pa ajoute sèl nan asizonman an. Dakò, fòk ou pa mete twòp osi, paske li gen dwa fè vyann nan vin two, two, two nwa. Sa depan koulè ou vle vyann ou. Mwen, m pa vle pou vyann nan two blanch, men menm tan osi, m pa bezwen pou vyann nan two, two, two nwa. Dakò? Mwen fè tou sa lan yon bòl. Ok, epi apre sa, mwen pral asizone vyann mwen avèk tou sa, mezanmi. E vyann sa fin prepare, nou mèt al eseye resèt la pou nou vin di m apre kòman li te ye, paske mwen, m kontan mete bon ti pwav, bon ti pwav nan repa mwen. Alò, al eseye l, w a vin ban m nouvèl la. Lè w fin eseye l, lè sa w a vin mete kòmantè a anba, paske se sur et certain li two, two, two bon sa ti asizònman an. Dakò? Alò. Se tou sa. Mentnan w ap byen prepare vyann ou pou li ka byen, byen, byen pran epis. Bon, vyann nan, mwen pa t di nou se kel vyann ke mwen itilize la pou m mete o fou la. Se kwis poul epi avèk zèl poul pou mwen ka fè preparasyon sa. Alò menm w ap fè preparasyon an jan ou vle, si w vle al eseye l, ou pe mete kwis, ou pe mete zèl, e ou pe itilize nenpòt kèl pati nan vyann nan pou fè vyann ou o fou. Mwen se yon ti poulè mwen vle fè. Konprann? Alò. Epi, lan poulè sa, se pa sèlman poulè a kòm sa mwen vle mete nan fou la. Ok, lan poulè sa mwen pral ajoute lòt bagay ankò ki pou fè m gen yon poulè ekstra, mesye dam. Alò, nan poulè sa, ok. A, mwen pral ajoute chanpinyon nan poulè sa. Chanpinyon mwen ajoute a, gen plizyè chanpinyon, mwen menm mwen ajoute chanpinyon Frans. Dakò? Mwen ajoute chanpinyon Frans. Alò, la poulè a gen chanpinyon ladan. Epi, la mwen fini avèk poulè a, m pral prepare sa mwen ap ajoute lan poulè a. Lan poulè a, mwen pral ajoute pòmdetè. Ok, m ap ajoute pòmdetè lan poulè a, epi m ap ajoute kawòt. Sa kòd la k ap pandye a. Bon, la, mwen ap pliche pòmdetè la pou m mete nan vyann nan, ok? Paske lè w ap fè ti vyann ou o fou, ou ka mete ti chanpinyon ladan l, epi ou ka mete pòmdetè ladan l osi, si ou vle. Si ou pa vle, ben, pa mete anyen. Dakò? Men mwen menm, mwen ap ajoute yon ti pòmdetè epi un peu de carotte. Nan vyann nan. Bon, la mwen deja lave pòmdetè la. Mwen deja lave kawòt la osi. Mwen deja dekoupe yo pou m al mete yo nan vyann nan. Alò, konsèy mwen ka ba nou, lè nou fin mete kawòt la nan vyann nan, nou fè yon fason pou nou pase kawòt la anba pou nou mete vyann nan anlè. Paske si nou pa mete kawòt la anba vyann nan, lè nou mete vyann nan o fou, tout kawòt yo ap brile. Dakò? Se moun ki deja fè eksperyans lan k ap di nou sa. Tout kawòt yo ap brile, fòk ou fè yon fason pou mete vyann nan anlè. Bon, kòm mwen te di nou an, fò nou mete kawòt la anba pou nou mete vyann nan anlè. Paske mwen menm m pa konn kòman osi fou nou an fèt. Mwen menm fou pa m nan, dife a se anlè li ye ladan l. Ok, dife a pa anba. Lè m mete vyann nan, fou a, dife a se anlè li ye. Dikou, si m kite kawòt yo anlè, kawòt yo ka brile. Alò, se pou sa mwen mete vyann yo anlè, epi kawòt la anba. Bon, si fou nou an, dife a se anba li ye, ben kawòt la, li gen dwa pa brile. Dakò, men fou pa m nan se anlè dife a ye. Si m mete kawòt la anlè, ben fou a ka brile kawòt la. Dakò, epi la, nou mete pòmdetè yo jan nou vle. Pòmdetè a, li menm lan, li p ap vrèman brile, l ap sèlman pran yon bon koulè. Men li p ap brile. Dakò? Bon. La, vyann nan, li bon pou l ale nan fou la. Ok. Vyann nan li bon pou l ale nan fou. W ap ajoute yon vye ti dlo pou fè tout kò vyann nan pran nan asid la. Epi pou lè w mete vyann nan nan fou a, pou ka gen yon ti sos osi pou vyann nan. Bon, reste branche, m pral mete vyann nan nan fou la, epi m ap montre nou dan kèlke minit kòman mwen fini avèk vyann nan. Epi osi, al eseye l. Dakò? Al eseye l epi nou a ban m nouvèl la. Alò, mes amours, men vyann nan mwen te prepare a, mwen t ap montre nou an, la vyann nan li fin prepare nan fò la. Men rezilta. Alò, mes amours, Nan preparasyon an, ok. La se yon ti diri djandjan avèk salad. Epi, men vyann nan mwen te montre nou preparasyon an. Epi yon ti ji. Alò, bon apeti e pa bliye abòne sou chanèl la. E kite yon like, kite yon kòmantè. E ou menm ki te renmen videyo sa, wa di m ki pwochen videyo nou ta renmen pou m fè pou nou. Bon apeti, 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 bon apeti.